Ou wè si la pa pral ban m danje lè m parèt. La pral di m apèn sot legliz m gentan vin lakay. E m gentan konnen kay la pa gen anyen. Bon, m oblije vini la pito. Sa e tabak non, John. Jezi. Bonswa sèran. Bonswa pas, kòman w ye? Nou pa pi mal non. Anpil tan wi m pa wè w. Volkan pran ou cho. E gen nèg ki funny man. Ki ti. Bon, ou konnen nou la fò nou pase bèy pawòl la paske se sa Bondye mete nou pou nou fè. Kisa l te ye ankò? Son kwa. M vin ba w levanjil la. Levanjil. Selon Jan. Lè m pa gen manje m pa wè w. Wè kaka. Bon, sa ka rive m ou fè manje chak jou. M fè manje chak jou, m gen restoran. Oh! John, e men l di l vrè. Non, ou pa gen restoran men ou konnen ou gen moun pou bay manje. M gen moun pou m bay manje, m pa gen restoran, m pa ka fè. Kòman, poko gen anyen k pare la? Non, m poko gen, bon, ou wè menm diri a poko kui. Men mwen legim nan bay, ou ka ban m yon ti ba. Non, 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 non. Oh, mesye, nou fè erè. Legliz la, legliz la m soti la wi sè. Legliz la w soti la, se tann pou tann. Si w ka tann ale lakay ou wa retounen wa vin chache. Ah ma retounen men pa gen pwoblèm sa. Enben bon ok. Gèt manman w. Gwo vòlè.